poko wè m bliye linèt mwen. Fonse je w w ap wè. Robert Sifilis. Vwala. M pa renmen moun sou moun. Non, m pa ka wè de moun kanpe ap pale, w annik pa di w di se mari w. Paske m renmen wè tonton Bicha, m pa ka abiye menm jan avè li. Epi tou, wi se Robert Sifilis, se non pa m. So kounya Bicha w ap mache avèk fo ID, fake ID pou di moun se pa ou. Bon, kounya tèt ou pati nèt madanm. Madanm, anvan m fè way wan wan la pou sou ou, rale kò w la tande. Bicha se pa ou. W ap antre nan privacy m la. Mwen menm avè w jodi a. Bicha, ou pran m pou enbesil twòp. Ok. Se fini. Ou di sa telefòn tonton Bicha ap fè. Enhen nan men w. Men si m renmen yon moun a tèl pwen jan m renmen moun nan konsa. Gade. Pantalon misye m genyen l, chemiz misye m genyen l, chapo misye m genyen l, linèt misye m genyen l, pa vre? Boyo misye m genyen l. Alò ou panse ke se telefòn misye m pa ta genyen? Nou gen menm nimewo, rele ankò pou wè si li p ap sonnen. Gras a mizè. Bon gade, enben ann ale, ann al pran Airbnb. Si w panse mwen k mari w ann ale non. Se pa ou. Se pa mwen, se pa li. Eskize wi madam. M pran nan fake Bicha. Bon mwen m pran nan moun fou.